Tande frè m, ou konnen ou menm se ti frè m. Mwen m toujou pote bon konsèy pou nou. Wè Watson, fò nou byen leve. Si nou pa byen leve Watson, n ap pèdi Watson. Paske misye ap fè gòl avèk gwoup bandi. Ou konnen se ti frè m ou ye, fò m ba w bon edikasyon paske m pi gran ke ou, m konn tout bagay k ap pase. Fò nou jere ti gason an. Jere ti gason an e sèl nou ki voye lekòl. Watson ou konnen se sèl ou menm m gen kòm ti gason, m pa gen lòt timoun ankò. Espere, espere ou ka tande m pitit gason m. M ka espere ou ka tande m. Silteple tande m, pa fè kòl avk nèg sa yo pou mwen silteple, nèg bandi sa yo m pa anvi pou fè kòl avè yo. Nou menm nou pap janm pap pale rizib. Nou pa janm pap pale anpil bagay de do moun. Nou menm mwen avèk manman m sèl pale nap pale anpil. Nou pa mete m lekòl. Nou pa janm mete m lekòl. Sèlman mache sèlman. Grangou ap tiye m nan vant mwen. Ti godet diri Ayiti e 100 goud y ap vann. Nou pa ka fè anyen pou nou ede moun. Al chache travay pou m fè papa. Paske m grangou. Watson, nou rele w jodi a, se pou nou ta pale avè w, pitit mwen. Ou konnen mwen menm, mwen avè papa w, nou t ap pale pou nou ka pale avè w, paske ou pa vle tande nou. Ou pa vle tande nou, ou pa vle al lekòl, e pa nou pa vle mete w lekòl. E ou pa vle al lekòl, pitit mwen. Ou ta anpil pou w ta tande nou. Sèl sa nou te vle jodi a, nou te vle di w, pitit mwen. Mèsi.